Dinozò ki te baze nan zòn nan Zonbi, nan Kap Ayisyen, e li mouri nan lopital Jistinyen e nan jounen ki te samdi 24 me 2025 lan, Bsap Limonad te arete l ansanm ak Koulou ki se nimewo 1 baz la aprè pèp la te fin maspinen yo, ebyen Koulou ta pral rive lopital la, ebyen nan jedi 22 me a yo te mete misye te rive, ebyen nan 2 jou aprè, ebyen misye rive pèdi lavi l paske popilasyon an te maltrete l anpil anpil. Pou jounen ki te dimanch 25 me 2025 la, sa vle di yè, te gen gwo dife ki te eklate nan zòn Kanapevè. Ebyen, enfòmasyon ki te pataje te fè kwè se te yon bonbòn gaz pwopàn ki te eksploze epi ajan ponpye te aranje pou te rive pi vit ke posib e sa te pèmèt gwo panik nan zòn Kanapevè ke n konnen ki erije yon sòt de rezistans total pou anpeche bandi san fwa ni lwa vin opere. Fòk nou di w tou ke mesye Kanapevè yo, nan nivo ke tout moun wè yo ankadre, yo rete kwè ke Leta ba yo bourad nan kad batay ke y ap fè la e si n ap gade, anpil koze ap di sou fason ke yo ta fè kwè ke sila yo ki dan la primati akapare batay ke mesye Kanapevè yo t ap fè, sitou kòmandan Samuel ki te montre ke l te vle e kapote pouvwa an plas lan e paske yo pa vle bay sekirite avèk moun, men nan moman w ap wè anpil fwa ke diskou yo sou wout chanje. Jacques Mbaka ki se pòt pawòl fòs misyon miltinasyonal la ki anndan peyi a, yo di ke yo vle al nan plaj yon jou pou y al pran ti plezi yo. Se sa ke l deklare sou yon radyo sè nan nivo kapital peyi a. Ebyen, e komisè kenyan an detaye pwogrè ak eta avansman ke misyon miltinasyonal la fè andedan peyi Dayiti. Li te pale e sou moral twoup yo e defi lojistik ke y ap fè fas depi yon bon bout tan, epi ekipman lou yo ki pratikman e pa apwopriye, ki rive an pàn, ki pa ba yo aksè pou yo kontinye avanse nan kad travay ke y ap fè la jounen jodi an. Se pou sa ke yo mande e avèk Lèzetazini espesyalman pou omwen ba yo mwayen nesesè pou yo kapab avanse. Jimmy Cherizier alyas Barbecue fè yon videyo kote l prezante l avèk inifòm BSAP li gen sou li e si ansanm moun yo ap gade nan pòt dèyè l, w ap wè ak ki entènèt nèg yo pratikman fonksyone e yo pa gen pyès pwoblèm, mesye yo genyen entènèt de luxe, sitou Starlink ki founi yo sinyal entènèt e anpil sa kòmanse fè anpil pale lè yo gade yo wè Jimmy Cherizier gen inifòm BSAP sou li e Jimmy Cherizier te klè ke l di ke li gen zam ni ki dan BSAP ki se youn nan kò ke la prezidans te kreye andedan ANAP, li di ke lè nèg yo pral nan BSAP ebyen fòk yo ale avèk zam yo, li deklare ke l gen zam ni jiska prezan ki andedan BSAP, li pa site non moun ki gen zam ni nan men yo nan BSAP pou l pa mete yo an danje, men se sa ke l fè kòm deklarasyon. Konsèy prezidansyèl tranzisyon an, aprè ansanm echanj ke yo te genyen sou avan pwojè e konstitisyon an, e jounen ki te vandredi 23 me 2025 lan, ami e ANMH yo rankontre avèk asosyasyon jounalis yo, don a sa ki gen pou wè avèk Asosyasyon Jounalis Ayisyen, AJH, SOS Jounalis, Solidarite e Fanm Ayisyèn, jounalis, e yo te eseye donk echanje avèk yo pandan jounen lendi 26 me 2025 la, se nan Villa d'accueil, ansanm e rankont sa yo te fèt pou yo te kapab echanje nan sa ki pral gen pou fè e nan kad nouvo konstitisyon sila ke pral dote peyi a ki deja sisite anpil deba nan diferan sektè ak diferan kouch ki estime ke l pa nòmal pou gen mesye ki la yo ki pa lejitim e ki non popilè egalman ta kapab chanje konstitisyon e ki pral koze de gwo gwo pwoblèm. Ansyen depite Petyonvil lan, Thierry Tardieu, li deklare e sa ki lye avèk nouvo konstitisyon sa a ki pratikman gen gwo pale ki ap fèt de li, li di ke se pral yon kou, yon konstitisyon ki pral rann peyi a engouvènab si yo kite l konsa paske li deklare ke l wè yo mete dyaspora yo deyò totalman nan konstitisyon sila a. Pwofesè yo anonse ke yo pral bloke egzamen leta e kòm mwayen pou yo kapab mete presyon sou otorite yo pou kapab reponn revandikasyon yo. Se ansanm pwofesè ki twouve yo nan Kap Ayisyen ki te nan lari e koze sa yo kontinye ap fè pale paske sonje nan dat 18 me kote yo t ap fete fèt bikolò la, ebyen te gen yon pwofesè ki te bastone nan legliz kote aktivite a t ap dewoule nan Kap Ayisyen e divès asosyasyon anseyan montre ke yo pa twò kontan, ke yo an dezakò avèk sa k rive a e yo mande reparasyon pou pwofesè sila ki viktim anba men yon polisye e politour e anpil gwo kesyon ap poze kisa polisye politour sa te vin fè nan espas sa lè yo konnen politour se polis touris ke li ye, èske se anpil touris ki te genyen nan legliz la ki pèmèt ke yo te debake an tchango nan espas la ki pèmèt ke y al bastone pwofesè ki t ap revandike. Minis afè sosyal ak travay lan, Wilbert Frank, li te lanse nan jounen ki te jedi 23 me ki sot pase a. Se vre nou pa gen kote pou nou ale, men si gen posiblite, wè si n kab evakye pou n kite espas danjere yo pou nou kapab pwoteje lavi n, paske lè katouch la ap tire, l ap soti nan toule 2 zam, nan toule 2 kan yo, e ou pa konn ki katouch ki ap vin pran w, nan ki direksyon ke katouch la ap sòti, e depi w nan espas kote gang nan ye, m garanti w ke ou pa an sekirite, e nenpòt sa k ap fèt nan la, w ap viktim. Paske w ap wè, e nan nivo rejyon metwopolitèn nan, byen ke nou wè kesyon dwòn ki ap lage yo, e si w pèmèt ke nou tou fè tranzisyon an pou n kite Latibonit pou n ale nan Lwès pou n gade kisa ki gen kòm detay, fòk nou di w ke lapolis yo pran e yon direksyon jodi an nan depatman Lwès peyi a, ke l te nan espas e Pènye Tòsèl, anpil, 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 anpil katouch, kout zam tire e pèmèt ke lapolis rantre nan fyèf Vitelòm Inosan k ap dirije gang Kraze Baryè depi yon bon bout tan nan zòn sila. Ebyen, aprè lapolis te fin fè entèvansyon nan yon kay ki sou wout Frè, kote yo te jwenn te gen trafik dògàn ki t ap fèt nan espas sa a. Ebyen, pa laswit, operasyon yo te kontinye e rapousuiv e te gen task force lan ki lage plizyè dwòn e nan espas lan e vin gen pye sòl polisyè ki fèt nan zòn Pènye Tòsèl, kote e Vitelòm Inosan li gon gwo espas ke m wè ki sanble tèt koupe avèk yon night club ke mesye sanble te pran pou kèk patikilye ki nan zòn nan, yo te tou fè l tounen yon peristil. Nèg yo vreman jwenn ti bagay e nan men yo, lapolis sezi yon pakèt zam, kwè nou kab wè videyo sa yo, yo viral, men se de zam ki demoute, sanble ke nèg yo gen moun ki ranje zam pou yo, e se pandan lapolis ap rive, yo pat gen tan e rasanble kantite zam sa yo, e lapolis e rekipere anpil katouch e ke mesye yo te genyen nan espas sila, e boutèy byè e tout kalite tafya ke nèg yo te genyen nan baz sila nan Pènye Tòsèl nan Pòtoprens e nan rejyon metwopolitèn nan. E lapolis kontinye bò kote pa yo e yo frape trè fò e zòn Vilaj de Dye e Johnson André Izo 5 segond, m kwè nou wè kijan mesye yo kouri, ou wè tout tan nou konn ap pale di bandi yo, anpil fwa se lwil avyon ke yo pase nan pye yo pou yo kouri, ebyen m kwè nou kab wè ansanm imaj dwòn e ki lage pou moutre aprè dwòn kamikaz yo lage, gen dwòn k ap tire imaj ki pran mesye yo pou wè nan kijan ke y ap eklate yo, nan kijan ke y ap kouri, anpil bandi tonbe selon Pierre Espérance, li anonse li di gen plis ke yon trantèn bandi ki tonbe nan atak ki fèt pandan jounen fèt dèmen an dimanch 25 e ki sot pase a, e li pale tou de yon santèn e lòt bandi ki rive e blese gravman, k al pran swen ke ka yo nesesite nan 2 lopital ki tou pre yo nan zòn Kafou, paske nan moman se mesye yo ki kontwole ansanm espas sa yo ki pèmèt ke y al pran swen ke ka yo nesesite. Ebyen ajan UTAG la ki ta pran plezi yo tou, ajan UTAG la se Lovensky François alyas e Kiki, moun yo nan komin Vèrèt jodi an te manifeste pou egzije arestasyon Lovensky e François alyas Kòmandan Kiki. Malerezman ke nou wè e chèf doperasyon e Latibonit lan, responsab UTAG nan Latibonit Emmanuel Pierre Germain Dimanno e li fè kwè gen de desizyon ki pran e se desizyon pou yo mete an mezi konsèvatwa polisye sila a, ki vle di pran zam nan men l epi mete l on kote, men moun yo se pa sa ke yo mande. Aprè on polisye avèk tout lisidite l rale zam li touye on jenn gason avèk 2 bal dèyè tèt, moun yo mande pirman arestasyon polisye sa a e pou l al jije kòmsadwa pou l di pou ki rezon ke yo touye l. E tout moun ki te nan espas lan, yo pataje enfòmasyon avèk otorite polisyè yo, men otorite polisyè yo ap jwe, yo fè kwè ke yo pral mennen ankèt. Men tout moun yo nan komin Vèrèt ki te nan lari a e avèk pannkat nan men, fèy bwa nan men, yo moutre ke se Lovensky ki touye jenn gason sa a ki pratikman te nan espas lan, t ap pran plezi nan fèt manman ki te òganize nan Atè Plat sou Adoken nan komin Vèrèt. Malgre jan sitiyasyon ye. Nan lòt enfòmasyon ki toujou konsène rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, te gen anviwon 20 kolonbyen selon enfòmasyon nan 17 kolonbyen ki pratikman rete an Ayiti, youn ki t ap pale pandan jij la t ap tande yo nan lakou dapèl Pòtoprens, enben li deklare ke yo te anviwon 20 kolonbyen ki te antre an Ayiti, e yo te antre nan lakou ansyen prezidan an, men selon Carlos Guerrero, li deklare pandan konparisyon li nan lakou dapèl, yo pa t konnen se kay yon prezidan ke yo te vini, men yo te entegre yo pou yo te vini anndan peyi a, pou yo te vin regle lòt aktivite. Men malerezman, se aprè yo pral konnen se kay yon prezidan